Mesye dam lasosyete bonjou bonswa sa pral depann a kilè wap gade videyo sa. Touswit aprè frè Jovenel Moïse la ki se Gabriel Moïse fin di tout sa l te di yo nan maten deba, nou jwenn Guerrier Henry ki gentan monte radyo ki di konsa ke komisè Nip lan Komisè di gouvèneman Nip lan te arete Gabriel Moïse avèk yon bann fo badj Palè Nasyonal. Poukisa se jodi a Guerrier Henry di sa? Sa montre w ke près la gon bann nèg machann mikwo ladan l, on fwa ke l anvi defann Martine Moïse, menm lè yo te arete Gabriel Moïse. Poukisa se kounye w vin avèk dosye sa? Paske se kounye a tou li vini avèk dosye Martine Moïse ke l di Martine Moïse pa al mete zago li, pa al foure zago li nan lakou kay papa l. Alò kounye a la a, ou gentan vle defann li, ou vini avèk yon dosye ke yo te arete l avè fo badj. Ann tande. Nèg sa yo, peyi sa yo pa konn sa pou fè avèl. Mwen aprann ke Jean Ernest Muscadin te arete Gabriel Moïse ki tap sot Jeremi avèk plizyè fo badj Palè Nasyonal. Modestin. Wi, m pa gen. Mwen aprann de sous sûre. Avanse, piske gon kontak ekstrèmeman enpòtan Guerrier Henry n ap fè la, piske gon nòt k ap sikile. Èske w konfime nòt la? Anvan n al nan nòt la, men menm si m konfime li, piske moun ki pataje l avè mwen an, si l t ap, li pa t ap pataje nimewo yo avè m. Sa vle di, fò m gade kontak m ap fè la, pou mwen avanse. Ban m fè kontak yo. Fò m gade sa avèk, fò m rele Jean Ernest Muscadin, piske mwen gen enfòmasyon de source sûre ke Jean Ernest Muscadin, komisè gouvèneman nan Nip, te arete Gabriel Moïse a 4 è di maten, li t ap soti Jeremi avèk yon bann fo badj Palè Nasyonal, selon sa mwen gen kòm enfòmasyon. Chalmas, ala kote gen koze, sa enpòtan anpil, se sa wi, se nan Fo 2 Nèg yo te arete misye. Ok, misye te gen yon bann fo badj Palè Nasyonal. Epi lè l di se frè prezidan an, komisè a sezi, li kenbe misye, epi te gen plizyè lòt kontak ki fèt. E bon, antouka, e bon, bagay sa fò l jere. Vwala, sa vle di ke, ann fè, ann rele Gabriel Moïse non, pou n ta fè yon ti pale ansanm a misye. Pa gen kontak Gabriel. Gabriel Moïse, rele sou 27 11 87 34, paske sa nou te bezwen wè l, e, ok, e sa nou te, nou bezwen konnen de quoi il en est. Epi mwen m ap eseye fè kontak tou avèk Jean Ernest Muscadin pou m gen plis enfòmasyon sou kesyon sa a, sou kesyon arestasyon yo te, misye te sibi nan vil Fondènèg, bò zòn 4 è di maten, eksetera. Gabriel Moïse, ban nou yon ti kout fil. Paske gen de bagay nou plizoumwen pa konprann. Èske ou konfime l? Mwen aprann ke gon nòt ki soti de fanmi an. Wi, de fanmi an, men se m ap eseye, alò se de patikilye ki pataje l avèk mwen, men m ap eseye jwenn Mariel Moïse. Gad kijan jounalis sa sansib nan mikwo a. Non, tande, se de patikilye, se pa. Wi, lè w ap fè metye a. Nan kontèks trè difisil. Lè w ap fè metye a, pa gen voye moute. Pa gen voye moute. Paske si w di l li pa vre, sèke w ap mal dòmi. Wi, m ap trè mal dòmi, m ap deranje. Gon bagay ou te di yè swa ki ekstrèmeman enpòtan, kòmsi ou pa ka bay manti sou moun, gon jan w leve ou pa dwe bay manti. Lè w bay manti li pa bon. Men si mwen jwenn nòt la, gen de moun ki pataje l avèk mwen, m fè moun yo konfyans ki pataje l avèk mwen an. Men mwen gen kontak Mariel Moïse, m ap eseye gade l avèk fanmi nan Guerrier Henry. M dakò, sa vle di ke nou pa ka fè l konsa. Nou pa ka lage bagay nenpòt ki jan. Metye a pa fèt konsa. 7 jiyè, 7 oktòb, 3 mwa depi nou pèdi Jovenel Moïse, yo asasinen l. Èske ki moun ki touye Jovenel Moïse? Se Kolonbyen. Dayè Kolonbyen yo te angaje. Ki moun ki te angaje Kolonbyen yo? Gen de non ki kòmanse soti. Men gen de moun yo estime ki. chache, ke yo poko ka jwenn. Ladan yo, genyen Félix Joseph Badio, genyen John Joël Joseph. Pou John Joël Joseph, m pa konnen si se volonte yo pa genyen. Lapolis konnen kot John Joël Joseph ye. M pa konn poukisa yo pa deside al pran John Joël Joseph. Epi John Joël Joseph, ansyen senatè. Non w ap site. Poukisa w pa annik debake la a epi w vin. Jan Guerrier Henry ap pale a kòmsi si se te li menm li t ap debake tou l pral pote tèt li bay pou yo arete l. Kiyès nèg ki fin fè yon zak ki konnen sa l fè a pa bon epi w ap di l konsa ke pou l vin pote tèt li vini? Si se ou, w t ap pote tèt ou vini ou menm? Si se ou, w t ap pote tèt ou vini? Ok, ou se, ou te etidyan dwa. M pa konn si w fini. Fò w degaje w pou fè sa. Fò n avanse, Guerrier. Non men fò w fè l, paske m bezwen avoka, patwon. Non. E, tande, ou se kolaboratè m. Li dwe, li, ou ka fin fè dwa, men gon pakèt pwosedi. Fè li, mèt Valestin. Ou pa dwe, gen de moun ki fè chwa pou yo fonde pouvwa. Ah, ou menm son jwif. Donk gen de moun ki fè chwa pou fonde pouvwa, e rale moun nan tribinal, men petèt gen de moun ki pa renmen li. Men ou konnen, fò soutni memwa. Fini non, fini ba yo. Non, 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 fò soutni memwa, epi fò ou kabinè, w ap milite sou li. Enben fini, mèt Valestin, fè sa non, monchè. Fini non, monchè. N ap travay, n ap avanse, n ap travay sou sa. Pwomèt mwen sa, 2022, toujou ap sou ou. An prensip. Hein? Èske m mèt konte sou ou? 2022, ann di 2023. Li twò lwen, monchè. Ok, ann di 2023. 2023, ok. Ou konnen m pa gen dwa bay manti. Nou pa gen dwa bay manti. 2023, mesdames et messieurs, Jean Ismaël Valestin sera mon avocat. Nan ki dosye? Ou se avoka m. W ap konsidere m kòm avoka w nan nenpòt dosye. Ah, m pa sa, se avoka m ou ye, m pa konnen mwen menm. Pa gen pwoblèm. Mèt Robert Paul. Dakò. Mèsi anpil, Mèt Robert Paul, Mèt Francisco René. E, wi, John Joël Joseph, li toujou nan peyi a. Ou gade lapawòl. Poukisa lapolis pa deside arete misye? Poukisa pa deside pran l, kenbe l? E mwen m ta toujou bezwen konnen ki rezon egzak ki fè ke yo pa fè l. Men John Joël Joseph, misye atè a la nan peyi a. E John, nan nivo e a, kòm ansyen senatè, ou ka vini, ou vin bay eksplikasyon sou kisa k pase, ki enplikasyon nan kesyon an. M pa konn si legliz Gérald Bataille la toujou fonksyone. Ok, men pastè Gérald Bataille, pastè Folge, mesye, se kretyen nou ye, se moun legliz nou ye, lajistis ap chache nou, pote tèt nou vini, vin eksplike men de kwa il en est. Èske n ka fè tout vi n ap mawon? Madan Kòk, se menm bagay. Paul Guerrier fè kòmsi si se li menm li t ap pote l vini. Baltaza, Liné. Liné Baltaza, se de moun y ap chache. Men se de moun k atè a tou. Guerrier Henry fè kòmsi si se te li menm li t ap pote tèt li ale. Guerrier pran san w tande Guerrier Henry. W ap voye foto Badio lè Badio te gen 18 an. Ou pa ka fè sa. Fò n voye foto kote Badio se Badio. Bon jènjan, bon granmoun nan. Ou al chache pa egzanp ti foto, nou met, nou afiche ti foto sa. Nou pa ka fè sa. Petèt se sa l jwenn. Non, men gen bon foto a. Bon foto a, li disponib, ke mesye mete bon foto pou yo konnen, eksetera. Ministè jistis te di ke l ap bay de lajan. Lè kote jaar. Gen jaar, m kwè gen youn nan Andal yo tou. Fò nèg sa yo kòmsi vin bay, vin di egzakteman sa yo konnen. Epi tout moun non yo site nan rapò a. Paske gen yon bann moun non yo anndan rapò a. Ariel Henry pa egzanp, fò Ariel kapab ale di men sa l konnen, men sa l te di. Se vre ke l di l bliye, enben w ap fè yon jan kanmenm pou yo fè Ariel sonje sa l te pale avèk. Sa a m klè sou sa a tou mwen menm. Fòk Ariel Henry al reponn kesyon lajistis. Si non w site, se pa revoke pou ap mache revoke moun ki di ke non w site oubyen moun ki la ki ta dwe fè w reponn kesyon, se pa moun sa yo pou revoke. Se pou al reponn kesyon lajistis. Sitwayen an. Paske kisa? Mwen menm, Valestin, e sa m ta pral mande w. Lè on nèg lapolis ap chache w nan on dosye, epi se kache w al kache, lè yo pran w, èske pa ta sipoze gen on pèn anplis? Lapolis ap chache w, Leta ap chache w epi w chwazi mawon. Sa di fè Leta soufri. Jisteman. Kèk kisa yo di? Kèk kisa pou l ta pran? Blandigèt kisa? Kèk sabò? Poukisa yo rale? Non, se kèk sabò. Non, li fè Leta soufri. Non, depi pwosè a fini, moun nan, y ap pran l, y ap mete l kote l. Se sa k fè ou nan òdonans jij la, w ap wè l di pa se motif, si moun sa poko nan prizon, oke, si moun sa, si l nan prizon, kontinye gade l nan prizon pou li. Si l poko nan prizon, degaje w pou w mete l kote li dwe ye a. E li toujou mande lamè fòt. Ou konprann? Li toujou mande lamè fòt. Donk sa vle di. Men kijan lapolis, kot nèg sa yo kache? Lè yon moun te fèmen nan prizon, li soti, li fè yon enfraksyon, e sa ki rele evazyon. Kounye a, menm si w te kondane, pa lefètke ou siye selil la ou sove, yo pral jije w pou evazyon, ou fè nan prizon. Bon m mande moun yo sa piske m konnen anpil moun ap koute n la, èske legliz Gérald Bataille la, pastè Gérald Bataille, ke m te resevwa la byen si yon lè, èske legliz la toujou fonksyone? Sa a m ta renmen konnen l. Èske legliz la toujou fonksyone? Èske pastè a vini? Kouman sa ye? E m tèlman s on zanj. Valestin, m sonje Gérald Bataille, ke m te resevwa la, m te fè yon bon ti pale avè l nan yon emisyon yon lè, te envite plizyè jounalis pou y al pran plak donè. Ou te pran pa w la? Epi Valestin, m ret konsa m pa janm ale non. Plizyè moun ale, epi m di tèt mwen, a, m pa enterese, m pa ale. Sa vle di Gérald Bataille, pastè a, se pa yon moun m ko janm kwaze nan vi m. Paske mwen menm, sikwi pa m pa petèt sikwi moun yo. Valestin ou wè dat m ap pale de Ronald Richemond, èske w konnen se madi a m resi kwaze a Richemond? E dayè m se nèg nan sid, m al nan sid souvan. Trè souvan m nan sid. Se madi a wi m resi jwenn avèk Ronald Richemond epi m bay misye lanmen, m bay akolad, nou pale. Sa vle di yon moun te ka di ke monchè Guerrier Henry ap voye Richemond moute se yon nèg li konnen. Jean Ernest Muscadin pa egzanp ou wè m ap pale de li. Se vre ke se nèg, se vwazen m, se nèg Bò Sali, nèg Debouchèt, nèg nan Sid. Mwen kwaze Muscadin depi avan l te komisè. Men se yon lè m ap pase pandan m prale, m ap antre Pòtoprens, te gen yon pwoblèm dezyèm plèn, epi m vin kwaze, rekwaze avèk Muscadin. Ban m klè avè nou, moun yo m pa bezwen wè avèk yo, ni konnen yo gen de relasyon avèk yo. Mwen sot di n dènyèman, Martine Moïse, se samdi ki sot pase a, Mwen kwaze avèk Martine Moïse. Kòmsi n potko m poko janm wè l, tandike depi apre mari l mouri an, nou pale nan telefòn plizyè fwa, men n potko janm kwaze. Sa vle di mwen menm, m pa gen okenn bagay pèsonèl ke m pral regle avèk okenn moun. M pa gen okenn bagay pèsonèl m pral regle avèk okenn moun. Mwen gade aksyon ke w ap mennen, m gade konpòteman w, tout jès w ap fè, epi m kalifye w. Gon bann moun anndan peyi an ki se senatè, depite oubyen minis ke m pa janm konnen. E ke m pa bezwen chache konnen non plis. M pa bezwen chache konnen non plis. Tou sa se pou m di n ke dan sa k ap regle la a jodi a, nan kesyon ankèt sou lanmò Jovenel Moïse lan, si gen de moun ki gen de responsablite, jantiman al reponn kesyon lajistis. Kòmsi Guerrier Henry ta pot tèt li li menm. 7 mwa. 3 mwa. Ou poko konprann kisa m pral di a non patwon. Alò m panse se nou nan 7 nou nan Jovenel Moïse 7 mwa aprè 3 mwa aprè nou nan Jovenel Moïse. Ou wè n gen enterè pou n pa pou n padone Magalie Habitant ki te fè yon ti lapsus hein. Wi 7 6 7 6. Fò n padone Magalie Habitant. E pa reste wè sa k pase a. Wi. 3 mwa aprè lanmò Jovenel Moïse. Gen yon kesyon m toujou ap poze jiskaprezan. E m poko janm jwenn repons lan. Èske DG Léon Charles, èske Jovenel Moïse te rele w? M pa janm ka jwenn repons sa a. Valeston jwenn li? Wi, direktè jeneral la, mwen aprann Jovenel Moïse te rele li. E lè l te rele li, yo te an plen, ou si w vle, operasyon e t ap eseye deloje yon gang ki. Si Jovenel te rele Léon Charles, poukisa Léon Charles pa t rive al wè kisa Jovenel genyen? Sa vle di, si m byen konprann bagay la, e si nou byen konprann bagay la, Léon Charles ta sipoze reponn kesyon lajistis. Léon Charles ta sipoze demisyone. Sa vle di, ni Léon Charles, ni Ariel Henry, 2 moun k ap dirije peyi a nan wo nivo de leta, epi yo ta sipoze devan lajistis. Alon peyi sa papa. E Vitelhomme, se youn dè rezon ki fè, e kòman m te ka di sa, e parezon gentan, se parezon ki gentan fè entèvansyon pa l, piske se li menm ki te nan lari avèk twoup li. Si w konnen parezon gen, li gon, m pa, èske m dwe rele inite Guerrier Henry oubyen gen yon kò li menm oubyen li gon responsablite anndan lapolis la pou wè kouman li kapab ede rejyon metwopolitèn nan, se li ki te gentan rive e se entèvansyon l lan selon tout enfòmasyon ke mwen genyen ki fè yo pa gentan, yo devye kou a, fè yo pa gentan pran palè nasyonal. Donk ou konprann, se vre bon. Non, men lè l eksplike, lè prezidan eksplike ke nan sitiyasyon difisil, kòm li te gen operasyon l t ap fè la, kisa eksplike ke tout nèg yo pa t tou monte, ke tout nèg w ap pale. Nèg ki te nan operasyon yo. Men Vladimir pa rezon bout ak moun. Nan ki bò l pase? Lè l rive nan wout prensipal la, selon enfòmasyon yo, yo kontrent li, li fè wout dekoupe pou l rive lakay prezidan. Se sa fè li ka al lopital la avèk madanm nan. Non, sa vle di lè yo kontrent li, yo te anpeche l monte. Wi, yo anpeche l monte. Kiyès ki te anpeche l monte? Petèt moun ki komèt fòfè yo, moun ki sot asasinen prezidan. Non, lè yo di anpeche l monte, sa vle di te gen. Yo rale zam, yo rale zam. Yo rale zam. Epi li pase pa Montay Nwa. Li pase pa Montay Nwa. Epi se li menm ki, nan rapò dcpj a, se li menm ki mennen. Wi, e li ki pran Martine, ki pran avèk li. Pa lopital non, li mennen l ka yon moun. Epi te gen yon medsen ki vini pran swen Martine an atandan, jiskaske l fin jou, epi yo pran desizyon. Li fè l sou lòd Jean Laguel Civil, sou otorizasyon Jean Laguel Civil. Wi, sa se premye moman. Tout sa nan rapò dcpj a. Ok, sa e premye moman. Se yon rapò m ta swete ke nou li. Fò m di w, dcpj fè yon travay ekstraòdinè. Mwen menm, fò m di, anndan lapolis la gen moun, mesye. Gen moun. Gen de polisye ki ka travay e ki vle travay. Yè m te soulinye pou nou la gon inite yo rele Boyd. E m ta renmen parezon regade kesyon Boyd la pou mwen tanpri. Wi. Toujou konsa. Epi, menm si nou kritike sa anpil, ou wè All Black la? E All Black ou t ap di? Wi se, alò, men pa paske m pa t gen non an non, ou konnen, se pa. Li pa boy, li pa simo. Men All Black la e polisye ki ladan l, e pa mèsenè non. Wi. Hein? Se de polisye. All Black. All Black. Avan yè m t ap gade de twa ti mesye All Black. Nèg yo vini a tout inite nan lapolis. E pa inite nou bezwen. Se rezilta. Onètman m ta renmen nou reponn kesyon sa. Antouka, 3 mwa aprè lanmò Jovenel Moïse, nou toujou rete n ap reflechi, n ap gade e n ap tann kesyon jistis. Men genyen yon fòm, gen yon mank de sousi kay sitwayen ayisyen yo. E lemond p ap janm padone nou sa, ke nou tout kanpe, n ap konstate nou gen yon prezidan de la repiblik ke yo vin lakay li, yo asasine, e ke jiskaprezan 3 mwa aprè, nou pa ka pran moun yo. Nou pa vle pran moun yo. Nou pa vle pran moun yo oubyen nou pa ka pran moun yo. Sa m sèten depi w pran John Joel Joseph, l ap ba w tout rès kolòn nan. Moun yo la, moun yo la, tout non yo lonmen nan rapò a. Depi w rive sou John, w ap menm rive Michel Martelly la, non l lonmen yo pa pran l. Pou pran John Joel Joseph, a chak enfòmasyon lapolis genyen, tout nèg sa yo la. Li devye kou yo pa rive pran John Joel Joseph, men yo fè anpil tantativ. Men John la, John atè a. Non, John ap woule atè a. John atè a. John ap enjoy li atè a. John atè a. Menm si nèg la aletranje ou ka pran l. John atè a e latè a la, l ap fonksyone. Li atè a. Wi, e mwen John atè a ap fonksyone. E John Joel Joseph, alò, ou t ap pale 3 mwa aprè asasina Jovenel Moïse, ki kote nou ye? E, bon, nou wè ankèt la li menm, jij Garry Orélien ap vanse avèk ankèt li. Jodi a, nou konnen yè li te tande Martine Moïse, e jodi a li tande James Solages. Ok, James Solages, se yon gwo, gwo moso nan asasina Jovenel Moïse. E donk, lè w ap li rapò dcpj a, e gen de detay James Solages li menm li bay, kòman li te fè jwenn djòb la, ki moun li te konn wè, ak kiyès li an kontak, jiska egzekisyon krim nan. Men, anpil moun, anpil moun nan dosye sa, Guerrier Henry, ke yo menm y ap swiv, ok, ke yo menm y ap swiv. Donk se, nou jis ap swiv, ok, sa k ap fèt la, piske gen anpil moun ki enpasyan, èske se ensèten, èske Jovenel Moïse ap jwenn jistis? Bon, gen de moun ki di Desalin pa jwenn jistis, se pa Jovenel Moïse k ap jwenn jistis, men sa moun yo dwe konprann, lè Desalin te mouri a, se pa reyalite ki gen la jounen jodi a avèk reyalite Desalin nan, se pa menm bagay. Jodi a nou gen nouvèl teknoloji. Te gen FBI nan peryòd Desalin te mouri a? Ebyen, se ameriken sèlman la wi ki ka bay Jovenel jistis. Men Ayiti la, m pa wè gen jij ki ka fè travay sa byen. A di, mond la li menm li evolye jounen jodi a, gen bagay yo kapab fè. Mwayennan ke moun yo pa ta vle li Jovenel Moïse jwenn jistis, men kanmenm se pa menm reyalite ki la jodi a. Guerrier Henry, m konnen fò nou fon pale tou avèk Stanley Lucas jodi a. Tribinal entènasyonal ki pou genyen sou dosye sa. K ap koute emisyon sa la aswè a, ann eseye fon petisyon pou ke nou mande Ariel Henry fè yon jès. Fè yon jès reponn kesyon lajistis. Fè yon jès epi mande pou ke ou al reponn kesyon lajistis paske fòk ou eksplike peyi an kisa w t ap Wi di Ariel avèk dwe al badj devan ou. lajistis. Pa gen Alò manti inite nan Ariel sa. Task Force. Non, task force se yon bagay yo mete ki, e pa, e pa non an sa egzakteman. Men task force Alò la se se yon ofisye nan lapolis ki di m sa. Non, task force la, tande, se plizyè estrikti. Se plizyè fwa yo konn mete yon task force sou sa, ok. Li voye l ban mwen la tou wi. Li voye l ban mwen tou wi. Men se plizyè kòmsi, plizyè gwo operasyon k ap mennen lè yo mete plizyè antite ansanm, yo di yo mete yon task force sou tèl bagay. Ou sonje kiyès ki vin a tèm sa nan anndan peyi a, se Laurent Lamothe. Ok, ki te vin a bagay task force sa yo mete. Ok. Men m panse ke All Black la e te bèl non an. Ok. E te bèl non an. Mèsi anpil. E te bèl non ki te genyen n sonje. Bon, se konsa bagay la ye. Mezanmi, nou mele nan la Repiblik Dayiti sa. E tout moun mele jiskokou. Anpil moun mele nan bagay sa, nan bagay Jovenel Moïse sa. Mezanmi, nou poko konnen kilè Jovenel ap jwenn jistis. Ebyen, nou di w mèsi pou yon lòt videyo parèy nan yon pwochèn edisyon. Babay.